Istwa David se yon istwa ki long anpil, se yon istwa ki inesplikab, se yon istwa k pa ka esplike, paske se yon istwa m te kapab di menm si w ap esplike w p ap janm ka fin esplike istwa David. Kisa m kapab di? Anvan pou Bondye rele yon moun pou l chwazi w kòm yon sòlda oubyen kòm yon pastè oubyen kòm yon evèk, kisa l fè? Li ba w yon fòmasyon pastoral. Petèt, gen moun ki gendwa pa konprann ki kòman li ba w fòmasyon pastoral la. Petèt, se yon sitiyasyon ki prezante devan w nan yon ka sikonstans pandan w ap sèvi Bondye, se la Bondye pran w pou l ba w fòmasyon pastoral la. E petèt, li gen moun se depi anvan menm Bondye met men sou li, li twouve l nan yon espas ki difisil, kote tout moun wè pa gen lavi pou li, kote tout moun wè, ki gade l nan yon sitiyasyon ki trè ba, kòman li pral viv e pa ka konprann li, epi se la Bondye pral fòme l. Men David, nan espas pa David la, nou wè Bondye t al pran David ki kote? Dèyè mouton. Bondye ap fòme David, Bondye ap bay David yon fòmasyon pastoral. E Labib vle di, nan uit pitit Ezayi yo, David pase tout lavi l nan raje. La, si David pase tout lavi l nan raje, e sa fè m konprann David pa gen aksè pou l te ale lekòl, David pa t gen aksè pou l t al fòme nan lekòl biblik oubyen nan lekòl fòmasyon pastoral, men Bondye pral bay David yon fòmasyon pastoral. Aprè David, e David anndan fòmasyon pastoral sa, ebyen se la Bondye pral pale avèk Samyèl, li pral di Samyèl, ou pral lakay Ezayi, ou pral chwazi David kòm denyè pitit, kòm youn ki te imilye, kòm youn ki te nan yon mòvèz eta. Petèt lè moun nan nan raje konsa, nou konnen anpil movèz odè tou k ap degaje, anpil mizè, anpil grangou, e y ap pase solèy, y ap pase lapli. Men pliske Bondye gen yon plan pou David, pliske Bondye omnisyan, omnipotan, omniprezan, ebyen Bondye ap prepare David devan zye frè David yo ki te deja sòlda deja, ki te deja konn travay deja. Alè, si yo t ap chwazi yon moun, nòmalman se youn nan nèg sa yo yo ta dwe chwazi. Men, pliske Bondye gen pwovizyon pou David, e fò non Bondye glorifye, Bondye kite David nan yon etap ba. E se sa k fè jodi a m di kèlkeswa moun ki nan yon etap ki ba, ki santi ke w lwen Bondye, ou pa bezwen dekouraje avèk lavi a, Bondye gen yon pwovizyon pou ou, Bondye gen yon kote y ap mennen w. Paske si Bondye gen yon kote l mennen David, li ka met David pami moun sove kòm wa, ebyen pa gen moun Bondye li menm li p ap restore. Bondye se reparatè dè brèch, reparatè dè zafrije. Bondye beni w. E finalman, e apre Bondye fin fòme David, kounye a, li pral bay David yon lanmou fratènèl, li pral bay David yon lanmou, e li pral mete yon linite anndan David, pou David genyen lanmou pou pèp la, gen yon sajès pou pèp li a pral anfas li a, sans ke David yo poko renonmen David kòm wa. Tèks la pral di David pral anfas sòlda Filisti. Men anvan David al anfas sòlda Filisti, kiyès ki te wa? Se Sayil. Pèp Filisti a ap bay pèp Izrayèl la defi. Menm Sayil, antanke wa ki konn batay, antanke yon wa ki prepare, antanke yon sòlda de gè ki gen tout zam lagè, tout rad lagè sou li, e finalman, Sayil ap kalkile kòman l pral fè fè fas kare avèk sòlda sa a. Bondye beni w. E finalman, tèks la pral di nou, David pral prezante devan Sayil, ki pral di, men sòlda sa a k ap bay pèp Bondye a defi a, si w ta jwenn yon nèg ki ta etire sòlda sa a, ki ta tiye sòlda sa a, kisa w ap bay nèg la? Sayil pral ofri David bagay menm li pa t janm, li pa t dwe ofri David, pase sòlda sa a, li konnen David pa gen ase konesans pou l prezante devan sòlda sa a, li di David, monchè, w pap kapab. David di, mwen menm m kapab, paske sa k fè m kapab, mwen menm m se youn k ap veye mouton papa m yo, e m se youn, lòske yon lyon oubyen yon lous vini pou l pran youn nan mouton sa yo, mwen kouri, mwen kenbe l, mwen pran mouton an nan men l. E si l ta vle vire sou mwen, mwen kenbe l nan gagann epi m souke l, m souke l epi m tiye l jiskaske mwen retire mouton an nan men l. Ebyen, sòlda sa a k ap bay pèp Izrayèl la defi a, mwen menm, mwen m kapab retire l sou tè a. Jodi a m vin di w, pandan w ap sèvi Bondye, i gen anpil moun k ap ba w defi, i gen anpil moun k ap menase lavi w, e gen anpil bagay ki prezante kòm menas advèsè a li menm li itilize yo menm, fòk yo menase w. Men w konn sa k pase? Ou mèt di, nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, mwen menm m pap pran nan defi. Bondye beni w wi. Ou mèt di nan non Senyè ki gen tout pouvwa a, mwen menm m pap pran nan defi. Petèt yo menm, y ap konpoze yo avèk gwo zam yo genyen, y ap konpoze yo kòman yo ka ranje yon plan pou yo fini avèk lavi w, men ou menm si w kwè nan Bondye tout bon, ou menm si w mete konfyans ou nan Bondye tout bon, yo menm y ap fè plan avèk zanmi yo gen lòt bò ki gen anpil lajan, ou menm ou pa gen zanmi men bagay serye, ou gen yon nonm ki fidèl, depi w pale, zam y ap ba ou a, i pa zam ki chanèl, men se yon zam ki pisan, gade pou w goumen avèk kèlkeswa lame k prezante devan w. Bondye beni w. E finalman, David pral di, si se sa, pa gen pwoblèm. E vwala, tès la di nou, lè batay la prale, pral rive nan moman pou batay la mare, Sayil retire gwo rad de gè a, li bay David. Li retire yon kas fè ki te nan tèt li, li mete nan tèt David. Li retire nepe de gè a, li pase l nan ren David. E finalman, lè David leve pye l pou l mache, David santi l pa ka mache avè yo paske li pa abitwe avè yo. Bon, ou mèt retire, e ou mèt retire yo paske m pap kapab mache avè yo. David retire tout bagay. David retire rad de gè, li retire nepe de gè, bòt de gè, kas de gè. David pral goumen avèk non Bondye. Bondye beni w wi. Bondye beni w. M ta swete nou mete nou sou sa. Paske Bondye p ap gade sou kantite moun nan k la non, men y ap gade sou kalite a. Y ap gade sou moun egzakteman ki konnen kiyès y ap chèche, ki konnen kiyès yo bezwen. Ou konn sa k pase? Gen anpil moun ki ka vin la, yo santi yo pi alèz lè gen an kantite. Lè gen anpil moun, yo santi yo pi alèz, yo santi yo gade, youn ap gade lòt. Men ou menm, si w konn sa w ap chèche, si w se yon David, ou konn kisa w ap chèche, lè w vin la, si w wè gen yon sèl grenn moun la, lè sa mete w pi vijilan, mete w pi aktiv pou w tande lapawòl de Dye. E finalman, yo di nou, David retire tout rad de gè e tout zam de gè, David retire yo sou li. E kisa David fè? David pral pran senk ti wòch, li mete nan yon ralfò, nan ti ralfò li, epi li pral poche devan sòlda Filisti a. Yo di nou, sòlda sa a, tout batay k ap fèt, nan kèlkeswa andwa batay la ap fèt, se sòlda sa a yo envite ki pou al batay, paske se yon sòlda de gè. Se yon sòlda ki konn batay. Men ou konn sa k pase? Li gen youn ki pi fò. Li gen youn ki pi gran. Li rele Letènèl dèzame. Se lòske ou kwè nan li, se lòske ou konnen se li ki Bondye, se lòske ou lage egzakteman batay la nan men l, ou konn se li menm ki ka mennen l, epi lè sa a se gade w ap gade pou wè kòman batay la pral fèt. Paske li menm li pa bezwen nepe chanèl yo pou l batay, li pa bezwen revolvè, li pa bezwen fizi, men avèk yon grenn mo, avèk yon pawòl sèlman, epi w ap wè tout bagay tout fèt. E finalman, lè sòlda sa a wè David k ap pwoche devan l, Li wè se yon timoun. Bon kisa misye fè se tchwipe misye tchwipe. Pase misye wè se tanke li pa wè sak pral mande li batay la li pa wè moun nan. Li tchwipe misye. Epi li pral itilize non Bondye li yo li menm li genyen an pou l madichonnen David. Apre sa, sa pa ase pou li toujou, li di, Gade, m ta pini ou pwoche devan m nan, epi pou w wè sa m pral fè w. M pral tiye w epi m ap bay zwazo pou l manje w. Pou l manje kalbas tèt ou, se sa m pral fè. E finalman, David konn ak kiyès y ap mache. David konnen ki moun ki Bondye. David di, Gade, ou menm w ap mache sou mwen avèk nepe, w ap mache sou mwen avèk gwo frenn, avèk ti frenn, men mwen, m p ap mache a ni nepe, a ni gwo frenn, men mwen m ap mache sou ou avèk pouvwa de Letènèl. Jodi a, m vin di w, i gen anpil moun ki pran pòz ki konn se yo menm ki lento, se yo menm sa yo di a se sa, se yo menm ki opilan. Ou menm kòm yon sèvitè Bondye, yo ap fè w menas, yo di w pa sèvitè Bondye, yo bare w tout fason pou w pa pase, men m vin di w, si w kwè nan Bondye tout bon, ou mèt di si gen pou solda se mwen k on solda. E menm jan pastè te preche yon mesay lòt jou, si gen pou chanpyon se mwen k chanpyon. Konn ki rezon? Paske w ap sèvi yon Bondye ki vivan. E w ap sèvi yon Bondye ki fidèl. Paske Bondye, anvan menm planifikasyon ènmi an te gentan fè pou fini avèk lavi w la, Bondye te gentan la. Bondye te gentan konnen sa k t ap pase nan fon kè yo. Bondye te gentan konnen tout plan yo ap fè. Epi se konsa, pandan yo menm y ap fè plan, epi Bondye di, m ap devye plan ènmi an pou sèvant mwen an, pou sèvitè m nan. Finalman, David pral konprann, e Golyat pral konprann, David pa anyen. Y ap leve tèt li, y ap panpannen kò l. E se sa k fè menm Labib di nou, moun ki leve tèt li, m ap desann li. E moun ki desann, m ap leve l. Golyat ap panpannen kò l, pase y di David, e lè w konnen m se yon chen, w ap mache sou mwen avèk baton. Sa vle di, li bay misye tit chen. E poutan, moun ki sòlda a, moun ki gen kouray la, se avè l David ap mache, se li menm David ap sèvi. David di, pa okipe w. Se sa ou menm ou kwè, men sa ou menm ou kwè a, se pa li menm Bondye kwè, sa w panse a, se pa li menm Bondye panse. E finalman, David pral pran youn nan ti wòch ki nan ti makout la avèk fistibal li nan men l pou l vize sòlda sa a nan fon pou l lage sòlda a atè. Jodi a, w ap jwenn anpil menas, anpil moun bare wout pou ou, men ou bezwen konnen èske ou se yon sòlda. Pase yon bon sòlda pa konn pèdi batay. Yon bon sòlda, e menm si y ap pran yon move kou, y ap tonbe, men y ap leve kanmenm. E si w ap gade, petèt medam yo konn sa m ap di a plis, yo menm ki renmen gade egzakteman televizyon. W ap wè yon aktè anfas batay la. Aktè a se li k resevwa pi move kou. Konn wè aktè a tonbe, li tilbiche, ponyèt kase, pye kase, apre w fini wè l leve aktè. Enben se sa k fè, anvan Bondye pran yon moun, si Bondye bezwen w pou w sèvi l, si Bondye bezwen w pou w fè yon travay pou li, ou konn sa k pase? Li kite pwoblèm yo vini, difikilte yo antre nan lavi w. Poukisa yo antre? Fòk li fòme w. Pase se difikilte yo ki prezante batay kretyen an, batay kretyèn nan. Se pwoblèm, difikilte yo, se yo menm ki batay la. Petèt, nan tan David la, se te yon tan yo t ap goumen èy pou èy, dan pou dan. Men, nan tan pa w la, se pa tan èy pou èy, dan pou dan, men se difikilte yo ki prezante kòm yon batay pou ou menm kretyen an, ou nan yon lit. A kiyès w ap goumen? Se avèk Satan le dyab. Men èske w gen kouray pou egziste anba egzistans sa yo k ap prezante anfas ou jou e nwit? Jou e nwit se yon pwoblèm. Se sa k fè kretyen an p ap viv byen sou tè sa a. E Jezi Kris fè yon deklarasyon, li di, piga nou kwè e n ap viv byen sou tè sa a. Paske mwen menm se divizyon m vin mete, m pa vin mete lapè. Se sa k fè jodi a, n ap gade lemondantye tèt anba. Lemondantye jan l ye a, e sitou pou peyi nou Ayiti, li gen moun ki di peyi sa p ap janm restore ankò, peyi sa p ap janm vin nan nòmal li ankò. Men mwen menm avè w kòm kretyen, si se vre nou gen lafwa nan Bondye, si se vre nou pratike lapawòl de Dye yo, nou p ap janm di peyi a p ap janm vin nan nòmal li non. Ankò, paske Bondye granmoun, Bondye fè sa l vle. Si l te retounen repare lavil Jerizalèm ankò, li te vin retounen fas li bay pèp la ankò, si se volonte l, si l vle, li ka retounen rekonstwi peyi nou an ankò. Li ka retounen restore peyi nou ankò, si se volonte l. Men, ou konn yon sèl bagay mwen menm avè w pou nou di, kèlkeswa lemond antye tèt anba, men nou menm fiske zye nou sou Jezi. Kèlkanswa lemond antye youn ap tiye lòt, youn pa vle wè lòt, divizyon agoch adwat, pliske se yon solda m ye m ap fiske zye m sou Jezi. Paske li menm li la, y ap viv tout sa k ap fèt yo, y ap entèsede sou tout bagay, e sa k te ekri a, nwa si blan, pa gen youn k ap rete. Tout sa l te di yo, tout gen pou pase, tout gen pou akonpli. Se sa k fè jodi a, lè nou wè jan de bagay sa yo k ap prezante, nou bezwen fiske zye nou sou Jezi. Kèlkeswa difikilte, paske nou se yon sòlda. Yon bon sòlda pa konn pèdi batay. Yon bon sòlda, kalkre difikilte yo, y ap rete fèm. Malgre pwoblèm yo, y ap rete fèm. Pase Jezi Kris di, mwen vin mete divizyon, enben jiskilè lapè pral renye? Alè maten an, nou te sot tande yon bèl leson ki te di, mwen menm avè w, n ap genyen pou nou youn envite lòt lakay nou pou vin manje. Men piga nou met nan tèt nou, se lakay Ayiti nou youn pral envite lòt la non. Petèt li ka Ayiti, e men li pa, li plis sanble apre nou kite tè sa a. Si nou fè menm zèv, n a wè an, n a wè anwo. Se pa lakay nou Ayiti mwen pral rele w, mwen pral rele m, ou pral wè m, mwen pral wè w. Sa ka rive, m kapab wè w tou, men w kapab wè m. Men met nan tèt ou sa apre nou kite tè sa a. Si nou fè menm zèv, n a wè an, n a wè anwo. Paske nou gen yon kote nou prale. Apre soufrans yo, n ap wè, n ap wè Bondye. Apre difikilte yo, n ap wè Bondye. Se youn nan bagay ki pa fasil. Sitou pou kretyen, sitou pou moun k ap mache fidèlman avèk Bondye. Ou soufri plis, ou jwenn anpil difikilte, anpil pwoblèm. Men lè w jwenn pwoblèm yo, èske w p ap kouri? Èske w p ap vire do bay Bondye? E pliske David se yon sòlda, li anfas yon nèg li konnen k ka anvayi l, li anfas yon nèg li konnen k kapab fini avèk lavi l, li di, gade, anyen p ap ebranle m, yon sèl bagay, mwen menm m ap goumen avèk non Bondye. Apòt Pòl, anvan Bondye pran apòt Pòl, li kite apòt Pòl kòm yon pèsekitè legliz, ki pa vle wè tande pale de kretyen, ki pa vle tande pale de kretyèn. Si w ap gade nan 2 Korentyen 12 vèsè 4, lè sa a, apòt Pòl gen anpil gwo zam nan men l. E lè sa a, apòt Pòl santi se li menm ki te gen pouvwa. Se li ki te gen otorite. E se la Bondye pral bay apòt Pòl fòmasyon pou y fè apòt Pòl konnen zam li te gen nan men l yo, yo se yon fo. Men vrè zam nan, se moun ki mete konfyans yo nan Bondye. Bondye beni w. Se moun ki mete konfyans yo nan Bondye. Pandan apòt Pòl t ap itilize jan de zam sa yo, oubyen jan de atitid sa yo, oubyen jan de mechanste sa yo, apòt Pòl santi se li menm ki te bon. Se sa k fè jodi a, kèlkeswa kote w wè mechan an ye, kèlkeswa aksyon mechan an ap poze, piga w kritike l. Petèt Bondye gen yon plan sou lavi l. Petèt Bondye gen yon preparasyon y ap fè. Li pa ka pran moun nan sen. Li pa ka pran l tou bon. Men l kite l rive nan yon seri de bagay jis pou l kapab pran moun nan. Menm bagay sa yo kite moun nan ap fè a, menm aksyon moun sa ap poze a, e se menm aksyon sa k pral devni yon temwanyaj pou non Bondye. Ebyen, lè apòt Pòl vin konprann Bondye, apre Bondye fin pran apòt Pòl sou wout Damas, apòt Pòl te gen pouvwa, tout moun te pè apòt Pòl, depi yo wè se apòt Pòl, se te tèt cho, depi yo tande pale apòt Pòl, se te tèt cho. Ebyen, lè Bondye vin frape apòt Pòl sou wout Damas, ebyen, zam apòt Pòl yo pa t itil anyen. Ebyen, se lò li fin pran Bondye, wi. Li pral pale nan 2 Korentyen 12 vèsè 4 la pou l esplike w zam w ap batay la se pa yon zam ki chanèl. Men se yon zam pou ranvèse lòske ènmi an prezante devan w epi w di, Nan non Bondye m ap sèvi a, nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, m konnen w pa ka fè m anyen, paske m mete konfyans mwen nan Bondye. Mwen kwè nan Bondye, anyen mal pa ka pase pitit mwen. Mwen kwè nan Bondye, anyen mal p ap ka pase madanm mwen. Mwen kwè nan Bondye, anyen mal p ap ka pase fanmi m, paske m mete konfyans mwen nan Bondye. Anpil moman, move jou yo fè nou doute. Move jou yo fè nou panse sa k mal. Move jou yo dekouraje nou. Move jou yo fè nou vire do bay Bondye. Men jodi a m vin di w, si w se yon solda, menm si w wè move jou yo, menm si w wè lam tanpèt la, menm si w wè lam lanmè a move, y ap vante, men w pa bezwen pè van an. Van sa a p ap ka lage w atè. Van sa a, y ap sekwe w, se vre, y ap sekwe w, men ou p ap ka tonbe. Poukisa? Paske Jezi nan kannòt la. E chak moun ki konnen y se yon solda, e chak moun ki kwè Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a, menm si difikilte, menm si tout moun te ale, men y ap di, mwen menm, m ap sèvi Bondye. N ap gade nan 1 Wa chapitre 18, vèsè 36, nou wè pwofèt Eli, li anfas 450 pwofèt Astate oubyen 450 pwofèt Baral k ap bay pèp Bondye a defi, ki ap pran desizyon yo, y ap pran dispozisyon pou elimine pèp Bondye a. Epi, pwofèt Eli santi sa fè l mal. Malgre pwofèt Eli, nan tout pwofèt yo, yo tiye tout pwofèt yo, sèl pwofèt Eli pou ki rete, men pwofèt Eli pa, li pa dekouraje non, paske li konnen li se yon sòlda. E pliske pami tout pwofèt sa yo k mouri an, pwofèt Eli pa mouri, pwofèt Eli gon kouray pou l prezante devan pwofèt Astate yo, pou l di, gade, Bondye sa a n ap sèvi a se yon fo dye n ap sèvi a, l pa Bondye. E si nou kwè li se vrèman Dye a, si nou kwè se Bondye tout bon an, gade ou konn sa k pase, se men li vin a de towo, li di nou mèt chwazi youn nou renmen, chwazi youn nou vle, gade tiye li, epi sanble yon dife, mete l sou dife a. Sèlman nou p ap mete, nou p ap plende, nou p ap met alimèt. Men, n ap rele Bondye nou an, Bondye k voye dife soti nan syèl la ki boule ofrand lan, n a konnen se Bondye sa k Bondye. E tès la pral di nou, lè aprèmidi, e rive nan lè ofrand lan pral boule a, ebyen, nèg yo kòmanse rele Bondye depi nan maten rive jis aprèmidi. Anyen pa janm fèt, pwofèt Eli pral di, gade, gèlè Bondye nou an nan vwayaj. Gèlè Bondye nou ap dòmi. Epi li menm, li pral rele Bondye pa l la, yon sèl fwa, Bondye Jakòb la, Bondye Abraram nan, Bondye Izarak la, Bondye Jakòb la. Epi depi l fin di twa pawòl sa yo, dife te soti nan syèl la, li boule ofrann nan. Ebyen, m vin di w sa, lòske w se yon sèvant Bondye, lòske w se yon sèvitè Bondye, malgre difikilte, malgre pwoblèm, malgre tout sa k prezante anfas ou, w ap di, gade, m p ap dekouraje. Menm si yon moun pa t vin legliz la, oubyen menm si m te vin legliz la, se mwen yon sèl ki t ap adore Bondye, men m ap adore Bondye, m ap bay Bondye glwa, paske m se yon sòlda, paske m konn ki kote Bondye te pran m, paske m konn ki kote Bondye prale avè m. Bondye p ap ale ansanm avè m nan pozisyon kote li pral avè m nan, paske m sot nan yon gran fanmi. Bondye p ap ale ansanm avè m paske m konn pale. Bondye p ap ale ansanm avè m paske m konn abiye. Men Bondye prale avè m paske m mete konfyans mwen nan Bondye, paske m respekte prensip ki etabli yo, paske mwen gen krentif pou li. Mwen swete chak sòlda ki la, chak moun k ap sèvi Bondye, rete nan Bondye. Kèlkeswa gwo van, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa plan ènmi ap fè pou ou, menm si yo pa vle wè w, menm si yo di w pap anyen, menm si yo di w pa yon sèvitè Bondye, menm si yo di se malis w ap fè, men ou menm ou konn a kiyès w ap mache. Ou menm ou konnen si w se yon sèvitè, Ou menm, ou konnen si w se yon sèvant. Paske, e pwovèb la di, zwazo a nan men w, ou konnen si l mouri ou si l vivan. Nou wè David, se te yon sòlda Bondye. Nou wè, kèlkeswa, li konn sòlda sa a te ka anvayi, li te konn sòlda sa a te ka fini avè l, men pliske li te gen yon lanmou pou pèp la, li di, non, m p ap ka kite pèp la ap pran defi, men m ap goumen pou pèp la. Menm jan Jozye, li te pote peche pèp la sou kò l, non sèlman peche pa l, men li pote peche pèp la. Ebyen, lè mèt la vini, gade, li lave Jozye, e li retire vètman sal la sou Jozye, li netwaye Jozye, li mete Jozye pami moun sove pou l ka fè wout la. Mwen swete chak moun ki ap tande, rete nan Bondye. Pa gade sou figi mwen menm ki la a. Pa gade sou eta mwen menm ki tou pa mak anba, ki tou pa ka pale. Men w menm, konn a kiyès w ap mache, konn kiyès w ap sèvi. Lè w vin la, pa vin la pou frè entèl, men vin la pou Bondye ki te pran w nan labou a, pou Bondye ki te netwaye w, ki te mete w pami moun sove a, ke Bondye beni w.